Depi w wè fanm nan yon ti jan frekan, ou mèt konnen l pa pye lejè. Ou mèt konnen l p ap konte gason sou gason. Depi w wè fanm nan frekan, li p ap konte gason sou gason. Pase fanm k ap konte gason sou gason an, lè yon gason pale avè l, li met tèt li atè. Paske l konnen li pa dwat. Fanm ou wè k ap konte gason sou gason, ki gen mari l epi ki gen plizyè boyfriend nan, lè w tande mari a pale avè l, li met tèt li anba. Paske l konnen l pa dwat. Li konnen l pa dwat. Men fanm ou wè ki respekte tèt li a, lè mari a pale avè l, li klere je l nan je mari a. Paske poukisa? Paske l konnen l fè respè l. Ebyen menm jan tou wi. Nèg ou wè ki pa vòlè a, nèg ou wè ki pa nan fwod la, nèg ou wè ki pa nan fè zewo tounen 9 la, ebyen nèg sa tou, li frekan tou. Depi l konnen l pa nan vòlè, l pa nan gang, li pa nan afè moun, lè w pale avè l, l ap klere je l nan je w. Men nèg ki konnen li nan vòlè a, li nan afè moun nan, lè w pale avè l, epi l met tèt li anba pou ou, e mwen m se moun sa m ye. M se youn nan moun, lefètke m konnen m pa nan fwod, m pa nan fo diplòm, m pa nan fo lisans, m pa nan achte kay sou non moun mouri, gon seri de bagay m pa ladan yo, m pa nan fè zewo tounen 9, m pa nan zenglendou, m pa nan gang, m pa nan koripsyon, m se yon nèg ki dwat. Men depi yon moun pale avè m, depi yon moun pale avè m, sa m gen pou m di w m ap di w li klè. Paske m konnen m se yon nèg ki dwat. E konsa l ye wi. Depi w respekte tèt ou, depi w respekte tèt ou, ou pa pral tolere moun betize avè w. Depi w respekte tèt ou, ou pa pral tolere moun ranse avè w. Se mwen sa. E konsa l ye.